Hello everybody, welcome to my channel. Kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Francisca, si se pou la premye fwa w ap gade e si w toujou vin gade nou, mèsi paske w tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a mes amours, mwen pote yon bèl videyo pou nou, men ki yon ti jan tris. Nou vin anonse ou ke Blondedy li menm li konfime ke li menm ansanm avèk mari li, yo pa ansanm ankò, yo nan pwosè pou yo divòse, ki vrèman, vrèman tris, paske yo gen timoun, e yo ansanm pou anpil tan, but hey, ou gen dwa gen 20 tan nan yon fwaye, si ou pa kontan, kè ou pa kontan, ou pa alèz, se tou nòmal pou w ale. Gentan gen anpil, anpil, anpil rimè, anpil moun ap di se paske Blondedy pa renmen mari l, li te pran rezidans lan nan men l, li ale. Anvan nou konkli, anvan nou gentan ap lage tout chay la sou do yon sèl moun, an nou make sure nou verifye, paske nan yon fwaye, se pa yon sèl moun ki fè l, se de moun ki fè l. An nou fè ti rale vini avan mwen montre nou mesaj kote Blondedy di li konfime ke li ansanm avèk, li menm avèk mari l yo pa ansanm ankò. Depi kèk tan nou wè li menm li avèk D-Perfect, yo ap vire, yo ansanm, sa fè kèk tan. E Blondedy te di konsa ke mari l pa sipòte l nan anpil bagay. Èske fwaye a kraze paske mari Blondedy pa sipòte l, oubyen èske se yon jalouzi jan anpil moun ap di ke mesye Yves jalou de Blondedy paske li pa t atann ke Blondedy ap eksploze nan eta sa, ke Blondedy ap vin pi, t ap vin pi gwo. Konsa vrèman vre nan moman la, Blondedy ap fè siksè nan tout bagay, chèn YouTube li ap avanse, milyon view ap fè sou mizik li lage nan 2 jou, Instagram, plis ke 1 milyon follower, li gen, like, biznis li ap byen mache, anpil bagay ap byen mache pou Blondedy nan moman, gen moun ki di se jalouzi mesye Yves ap fè. M pral moutre mesaj Blondedy mete maten an, kote li konfime ke relasyon li menm ansanm avèk mesye Yves fini depi 2 zan, depi 3 zan ke relasyon an sanse te fini. Sa vrèman tris paske resamman nou wè Blondedy t ap fè anpil bagay, l ap bo avèk plizyè jèn, D-Perfect, Cadillac, Gracia Delva, kiyès ankò, anpil moun. But nou t ap poze tèt nou kesyon, èske se paske li pa t jwenn lanmou lakay li, li pa t jwenn atansyon ki fè ke li t ap fè jan de bagay sa yo? Tousuit avan nou rantre pi fon, nou pral kòmanse kote li pale de kòman li avèk mari l pa ansanm. Mwen pa t janm pare pou yon bagay konsa. M ap ekri l la, mwen pa ka kwè m ap ekri l, men se avèk yon kè lou m ap anonse nou separasyon ki fèt depi prèske 3 zan. Men nou lite anpil espesyalman m goumen anpil pou m pa t rive la. Mwen renmen mari m anpil e se lanmou sa ki ase gran pou m ase pou m aksepte desizyon l pou mwen kite l ale. M ap mande nou pou nou ban m on ti diskresyon pou m pase moman sa on ti jan k ap ede m plis. E m ap mande nou ba l on chans tou pou l pase moman sa ak respè. Mezanmi, m pa konnen si nou sonje kèlke, probably 1 an de cela, 1 an oubyen 1 an edmi de cela, kote ke yo te montre l sou Facebook, kote ke mesye Yves te ap pran plezi l, epi yo te di l, te gon rimè ki te di ke Blondedy, e mari Blondedy kite kay la, men Blondedy ki tèlman smart, ki konn kijan pou l manipile tout moun, and then li di konsa, non, se pa vre, li te vin, apre sa li vin monte live avèk mari li. M gen enpresyon depi lè sa, fwaye a kòmanse ap pran kou. Epi tou, aktyèlman la, gen anpil moun ki di, bon, se pa anpil moun, aktyèlman la, selon Ralph Douce, nan Ralph Douce Show, yo di konsa ke Mister Yves pa nan kay la, la aktyèlman li Florida, e nou wè videyo ki te soti, li menm ansanm avèk men nouvo mennaj li, ki te soti t ap danse mizik Florence, souke, tout sa. So, nou kapab wè vrèman vre gen yon bagay ki pa fin yes. Gen anpil moun ki di se te rimè, gen anpil moun ki te di se te buzz, men franchman, m pa kwè yon buzz te kapab rive jis la pou Blondedy menm rive konfime sa, epi tou pou l post, montre w lèt divòs, tout sa, kòmsi m pa kwè yon buzz te ka rive nan moman sa. Epi gen moun ki ap pale, ki ap di, oh wi, se pou rezidans lan Blondedy te rete ansanm avè l. Nou pa konnen sa, mes amours, paske nou pa nan fwaye a ansanm avèk Blondedy. So, nou poko ka konfime, ou pa ka di se sa vrèman. Aprè tou, yo fè 10 an ansanm. E Blondedy toujou montre w ke li renmen mari l, Blondedy toujou montre w ke li soti lwen pou li rive kote li ye la ansanm avèk mari li. Selon Ralph Douce Show. feyton ankò nou t ap gade epi yo di konsa ke mesye Yves jalou de madanm li, li pa t panse si madanm li t ap rive lwen nan mizik konsa, li pa t panse si madanm li t ap rive, kòmsi gen mwayen nan konsa, sa vle di li fè ti jalouzi. Bon, anpil moun te di mesye Yves pa renmen mizik, pa renmen, kòmsi pou l vin nan spotlight, se sa fè l pa t janm sipòte Blondedy. E vrèman vre, kounye a nou wè mesye Yves gen mizik li, alò, ki pral soti trè byento, sa vle di, m pa di gon pa de verite nan sa y ap di a wi, but si w pral gen mizik ou ki pral soti, ou pral anfas madanm ou, but poukisa lè madanm ou t ap fè l ou pa t bagay, paske m t ap konprann nan yon fwaye si yonn rive, se nou toulède ki rive, si li pa nesesèman kòmsi se ou gason, se ou k pou rive avan kwa. But anyway, mesye Yves te rankontre Blondedy nan HM, paske mwen menm se timoun 94, so I know depi lè m fèt, depi lè m ap grandi, m gen lespri, mwen twouve I Love You Anne, epi gen lòt, anpil lòt movie, Les Couleurs de la Dignité, ki lòt ankò? Anpil bèl movie Blondedy fè depi lè l te Ayiti, lè l vin isi, li jis kontinye, e efektivman, mwen nan karyè mizik li ki vin eksploze depi lè J-Beatz ansanm avè l te featuring nan tit movie ke mwen renmen, ki vrèman, li vrèman fè anpil e anpil siksè nan moman la, anpil siksè nan tout sa li manyen. E nou kapab di vrèman vre, mesye Yves pa sipòte mari li, madanm li, paske imajine toi bien, la, Blondedy al ouvè biznis li an Ayiti, anpil atis al sipòte, anpil fanatik desann an Ayiti al sipòte, men mesye Yves pa t la. Blondedy al nan plizyè pwogram, al fè plizyè bagay, li pa t la. Blondedy, selon Ralph Douce, Blondedy konfime ke li te mande mari l pou mari l manadjè l, pou mari l te kanpe la ansanm avèk li, pou yo vwayaje ansanm, paske Blondedy al nan plizyè peyi al pèfòme, kòm Bahamas, Sendomeng, Chili. Li panse se t ap yon bon opòtinite pou mari a te la, pou yo t ap vwayaje ansanm, pou yo t ap relax yo, pou enjoy yo. But se pa sa mari an te wè li menm. Bon, mwen menm, m pa konn poukisa majorite gason ayisyen nou konsa, nou plis panse se nou k pou rive avan. Bon, anyway. Kòm Blondedy mande sou, nan mesaj li fè poste jodi an, pou nou bay mesye Yves respè, m panse se pa sèlman Blondedy k ap travèse yon moman ki trè difisil nan moman la. Mwen kwè ke mari a tou, paske fè 10 an nan yon relasyon ansanm avèk yon moun kote ou gen 2 timoun pou nou te leve, epi kounya la fwaye an pa stab, li pa tout bagay pa ok, se kanmenm yon bagay ki terib ke tou lè 2 bò yo ap travèse nan moman. Epi tou, m toujou di sa, gen pafwa pa tout moun ou wè ki parèt happy, ki happy vrèman vre. Gen moun ou wè ki fè sanblan yo kontan, men se pa kontan. Sa k t ap di Blondedy pa kontan. E sa k t ap di tou, jan mesye Yves quiet lan la, se yon moun ki t ap twonpe Blondedy, paske, yes, nouvèl tonbe ke mesye Yves t ap twonpe Blondedy. Kiyès ki t ap janm panse ke, byen ke yo di w gason pa janm sensè kwa, but still, pou jan mesye sa quiet, li bagay, anpil moun panse se Blondedy ki te pwoblèm nan, se Blondedy ki te bagay, but dlo dous, anfen. But de tout fason, mezanmi, an nou ba yo tout respè yo, epi mwen vrèman, vrèman, vrèman dezole pou sa ki ap pase an la, paske mwen menm tou m gen timoun, m gen 2 timoun, m gen mari. So, sa tris kòmsi pou wè lè yon koup fin envesti anpil tan, fin envesti enèji, fin envesti tout sa yo gen pou yo envesti pou yo mete nan fwaye yo, pou fwaye a mache, epi li pa mache, se yon bagay ki grav. E se youn nan bagay tou ki fè mwen kapab di Blondedy genlè ap chèche atansyon lòt kote, ki fè gon seri de bagay li fè, l ap bo avèk gason sou stage, fè yon seri de bagay, byen ke gen pafwa li fè l pou buzz, but m still feel like li fè li paske li pa t jwenn li lakay li, li pa t jwenn atansyon, paske kòman nou menm fi ye, depi nou pa jwenn atansyon, n al chache l yon lòt kote, gen fi ki p ap fè l, but gen fi k ap fè l, k ap chache, al chache pou yo kontan. Ok, e jounen jodi a gen anpil fanm ayisyèn ki ap soufri nan maryaj. Medam, pa soufri nan maryaj jis paske nou gen timoun, pa soufri nan maryaj pou bouch lasosyete, pa soufri nan maryaj because nou pa vle moun panse mal de nou. But, rete nan maryaj la si l ap bon pou ou, si w wè ou happy, si kè w kontan, but si kè w pa kontan, se bat zèl ou, that's it. M pa ankouraje divòs, non se pa sa m ankouraje, m pa ankouraje divòs, men mwen ankouraje tout fi pou kapab erez. Se sa ki pi enpòtan, pou kapab erez. So, se la m rive avèk videyo a, mes amours. Mwen swete nou te renmen videyo a. Mwen swete nou gen ide pou nou pataje. Silvouplè, ke w renmen Blondedy, ke w pa renmen Blondedy, nan moman sa, pa ri nan malè moun. And please, pa vin anba kòmantè anba videyo a pou w ap di betiz, pou w ap di se te bon pou li. M pa vle sa, m ap wè sou Facebook yo. Nan moman la, m pa vle wè yo anba chèn YouTube mwen. Depi m wè l, m ap remove kòmantè a. Paske m gentan wè anpil nan nou ap di se rezidans lan l te bezwen, li fin pran l l ale, please. Sa se vi prive l, si se sa l fè vre, li menm avèk Bondye ki konnen. But please, ann nou respekte youn lòt. Pa bliye, mes amours, pase nan www.miskastore.com pou al fè order ou. Nou gen 12 bundles n ap bay la pou 250 dola si w ap vann an gwo. Nou gen yon bokit krèm n ap bay pou 400 dola, epi nou gen mwayèn nan n ap bay pou 300 dola. Nou gen body wash, nou gen rad, nou gen tout kalite bagay ke ou kapab bezwen nan Miska Store. Nou gen bèl set, nou gen tout kalite bagay, savon ki ka retire tach, bouton, acne, lota, tout sa. Ok? So, pase sou website la. Deja, mwen di nou tout mèsi e mèsi e mèsi pou tout sipò yo. Mwen apresye nou, mwen renmen nou anpil. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Si w potko abòne, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne epi kite yon kòmantè pou mwen. Se te zanmi w Francesca. N ap wè yon lòt fwa pou yon bèl videyo. Bye bye.